dòmi anpil. Alò, moun mwen vle pale nou an, misye rele Jean Hérard Ri. Alò, Klass, nou te vle bay misye on plak. Nou te vle bay mesye sa a on plak, on plak pou travay ke l fè, non sèlman pou mizik ayisyèn nan, pou bèl djaz sa a. Alò fò m di nou, chak grenn moun ki la a, yo kontribye nan sa w wè k ap fèt la la a. Men, mesye sa a se on sèvo nan sa k ap fèt la la a. On moun ki pa vle di li. Nou tande anpil moun k ap pale tenten, men se pa grav. Moun sa yo se moun ki pa konn le goût du bon. Moun sa yo se moun ki pa menm konn valè tèt yo. Alò, aswè a, nou vle onore Jean Hérard Richard pou travay ke misye ap fè au sein de la musique haïtienne. Jean Hérard Richard! Jean Hérard Richard! Jean Hérard Richard! Sa a se ekip ou k ap ba ou l, ekip ou, ekip ou ki ba ou l. Ekip ou. Si w vle di yon bagay pou ekip la, ou ka di l. Men si w pa vle di l tou, kenbe l nan kò w. E kilè n ap gen repetisyon? Madi? Madi. Madi n ap repete, w a di nou. A non, fò w di yon ti bagay, fò w di yon ti bagay cheri. Se pa chanje nou chanje. Wè, lè nou fè yon bèl bagay, bat bravo pou tèt nou. Men, se valè bagay la pou ki pale pou li. Si w ale odela de valè sa bagay la ye a, si w fè sa, epi w ap voye tèt ou monte pou sa, sa vle di ke ou fè moun kesyone ki nivo ideyal ou ye. Ou fè moun kesyone ki nivo rèv ou ye. Ok? So, lè Klass fè sa, nou menm nou mete n konsa. Ou si w vle monte avè l, se ou menm. Men nou menm, nou rete tou ba. Mèsi anpil. Tout travay la se pou nou dabò. Se nou menm dabò. Mèsi anpil. Èske m gon bèl djaz or what? Èske m gon djaz flannè or what? M ta renmen nou bat on bravo pou Pipo. M pa fè plak, m poko fè plak pou Pipo an. Men lè Pipo vin nan Klass avè m, m bya Pipo wi avan Klass. Men gen anpil moun ki te doute Pipo. Paske mwen m te konnen, m konn player, m konn jwè a, m konnen lè misye pa on kote, se pa de volonte, se paske se pwofesyonèl nou ye, si n ap fè l pou n peye bil nou, depi li pa respekte, depi bil la pa peye, nou oblije fè on lòt bagay, kreye on lòt altènativ. So nou konnen ke li pa on sipriz pou nou ke Pipo gen 10 an avè nou san kanpe. So si n kontan jan Pipo ap fè l pandan 10 an, PI de Pip, bat on gwo bravo, yeah. Wi, wi. Dèfwa m p ap ba nou manti. Dèfwa m fè ti slack, wi. Dèfwa m fè ti slacking tou piti, tou piti. Men ekip la, m p ap ba nou manti, m gon bèl ekip. M gon bèl ekip. M gon bèl ekip. E on ekip foutbòl pa jwe avèk on sèl jwè, ni l pa jwe a de jwè. Se prensip sa a nou adopte ki fè djaz sa la. Klass it is, baby! E nou vle remèsye medya yo, medya yo. Nou vle remèsye medya yo an jeneral. Alò nou pa vle fè pèsonalite pou n pa kreye jalouzi. Nou vle remèsye tout manm laprès, e tout manm laprès televize, ekrit, tout moun sa yo nèt. Alò, televize, ekrit e odit tou, pale. Alò, nou di nou mèsi, paske san nou menm, san nou menm djaz sa pa t ap la, paske se nou menm ki sèvi nou de pon ant nou menm e gran piblik lan. Alò, m ap mande nou frape men nou sipè fò pou tout medya ayisyen k ap sipòte mizik ayisyèn, trè espesyalman djaz sa ki rele Klass sa. Yeah, pli fò, pli fò, pli fò, pli fò. Yeah. E nou gon pakèt bèl atis ki sot pase la, mezanmi. On gwo bravo pou atis mwen yo! M gon icon ki sot pase la, men kou manman! El Cuban de Cuban! El Cuban de Cuban. Yes, I. Ok, e rapidman, se mizik li ye, nou p ap ka kenbe l twòp. Men nou gen anpil moun ki vwayaje avè nou, nou gen anpil moun ki sipòte nou, ki depanse kòb pou nou, ki envèsti nan nou. M gen zanmi m, frè m ki sòti Ayiti, misye rele Altieri Etienne. E Altieri Rapidite, m toujou ap di Altieri Rapidite! Misye nan VIP a la, bat yon gwo bravo pou Altieri silvouplè. M gon lòt frè m, m gon lòt frè m, frè Pipo tou k rele Joël Antoine ki pa vle djaz sa gen pwoblèm. Sitou pwoblèm lajan. Bat yon gwo bravo pou Joël Antoine silvouplè. Yes. E pi fò, pi fò, pi fò. Mwen gen Renald Marasa, misye Marasa se jimo misye ye. Renald Marasa, misye kanpe dèyè m a 2000%, bat yon gwo bravo pou Renald, misye sòti Florida ansanm avè m. Yes. Mwen gen Doktè Jackson Le Boucanier e Resort nan Léogâne, gen bèl kote an Ayiti, se sekirite ki pa gen. E m pa vle bliye pèsonn, Johnson Napoléon, Azur College, Day One, avèk tout Kola Choukoun, tout moun sa yo nèt, ok, tout moun sa yo nèt, san oubliye Flannè, ekip Flannè ki toujou la avè nou. E m ap pale de Kè Lafè, fò misye parèt tèt li la kanmenm. Pandan djaz la ap jwe a, m ap vle wè Kè Lafè, paske lòt la k rele KPS lan, yo rele tèt yo Twin Tower nan New York City, nan Manhattan, KPS. S on center move. KPS parèt devan an la pou yo wè center a. Yes, I. Bat yon gwo bravo pou ekip Klass la, silvouplè. Pipo gon lòt bagay l ap ajoute. Paske nou pa t ap pran break, nou pa t ap pran break, men gen ti bagay pou n di, se yon dizyèm. Paske gen anpil moun ki kontribye apa de nou menm ki sou stage lan. Pipo, e fè ton travay. E m panse ke m panse ke li t ap trè neglijan, alò, e de notre part, pou n pa ta prezante plak sa a, plak donè sa a, a yonn nan moun ki kontribye a anpil moun ki la aswè a, a nesans anpil moun ki la aswè a. Gen anpil moun ki la, mesye sa a li kontribye nan nesans nou, paske gen anpil nan nou ki la, se nan Skah-Shah Number One, manman n a papa n te kwaze, oubyen nou gon matant nou, on mononk nou, on kouzen nou, on kouzin nou ki te reyini ansanm. Alò, mesye sa, misye rele Jean Elie Telfort di Cubano. Nou vle ofri mesye sa plak sa. Gwo sipèsta sa, gwo lejand vivant sa. Yeah, Jean Elie Telfort, n ap remèsye w. Nou pa ka ba w lajan, men respè a ou merite l, ou merite l. Mezanmi, n ap mande nou frape men nou pou mesye sa, Jean Elie, Jean Elie. Du Skah-Shah, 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 number one! Ki nimewo, ki nimewo, ki nimewo Skah-Shah? Ki nimewo, ki nimewo, ki nimewo Cubano? Leve men nou leve, leve men nou leve, leve men. Bèl ti machin. Avec ce manteau-là, je m'apprêtais à partir parce que j'ai dû appeler le Uber pour lui demander de me ramener à la maison. Et puis brusquement, j'entends mon nom et normalement, je suis obligé de me présenter avec mon manteau. Je me suis obligé de me plier aux exigences. Voilà. De toute façon, I feel very proud. Moun yo, m ap di nou ti bagay, e nou oblije aksepte sa m di a. Je veux pas créer de la jalousie, mais pendant ce temps, fò m di nou, Klass pran peyi a la. Klass pran peyi a. Klass fin pran peyi a, wi. Because se premye fwa ke yon òkès vrèman enpresyone m konsa. Sa raple m nan mon tan ke pandan Skah-Shah te konn ap jwe 7 jou sur 7, 7 jou sur, wè, epi se te vrèman quelque chose d'extraordinaire. Men Klass vrèman, on n'a pas, je n'ai pas essuyé ma main dans la vilenie parce que Klass a kontinye fè chemen an e je crois que j'aurais fait entorse aux règles de la bienséance si je m'abstenais de façon particulière à présenter mes sentiments de fraternité à l'endroit de ces musiciens. Elokans, elokans an outrans. Alò, Maestro Richie, ou fè 10, Klass, nou fè 10, et pour cette nouvelle bougie que vous venez d'allumer au chandelier des âges, nous vous souhaitons de continuer. Mete konpa pi rèd, paske Klass it is baby, yeah it is baby. Happy birthday! Yes, some guy is calling me. Al Nelson, Al Nelson, Cabinet Pharmacy. Misye se youn nan moun ki sipòte djaz la, ki sponsor tou. Mister Al Nelson, Famasi Planèt la. Yeah. Yes, I. E pa bliye, ou menm ki fè nenpòt aksidan machin nan New York City, w ap chèche yon avoka serye, ou konn kiyès li ye, Joël Antoine. Gen anpil lòt avoka, gen anpil lòt avoka, nou respekte yo, nou respekte dèske yo t al lekòl e y ap sèvi kominote a. Respè pou nou. Men mwen menm, m ka preskri nou medikaman sa a antank avoka ki se mesye Joël Antoine. Nenpòt aksidan ke w fè, mesye sa l ap make sure ke ou gen bagay nan men w. All day, every day. E yonn nan lòt bagay maestro, e yonn nan kola serye, yonn nan kola serye nan dyaspora a, kola Choukoun. Kola Choukoun li ye. Ou ka bwè l cho, ou ka bwè l glase, nenpòt kijan. Aya man.